Bonjou, bonswa, sa pral depan lè ke w ap gade videyo a. Nou swete ou byenveni sou chanèl pa w la ki se Abigaël Remèd Natirèl e Adorasyon. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap envite w kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl la. Jis avan ke nou antre nan videyo a, n ap pran le tan pou nou kapab salye nouvo abòne mwen yo e ansyen abòne mwen yo. Nou menm k ap fenk fè aparisyon nou sou chanèl la, n ap envite w depi w tonbe sou videyo a, pa bliye abòne, like e kite yon kòmantè pou nou, se sèl fason ke w kapab ede chanèl la avanse. Jodi an ke nou pote pou ou yon nouvèl videyo pou kote ke nou pou vin pale de papay mi. Ki byenfè papay mi an gen ladan ni? Mwen pa konnen si ke w pa t ko konnen, pran ti chèz ba ou, chita pou w kapab tande byenfè papay mi an gen ladan ni. Gen moun dèfwa yo itilize l, yo pa konn enpòtans papay mi an. Gen moun ki pa konn enpòtans li, gen anpil, e poutan, gen anpil bagay ke w kapab fè avèk papay mi an. Nou pral fè yon ti rezime pou ou paske papay mi an gen anpil byenfè ladan li, li gen plizyè bagay ke w kapab fè ansanm avèk li. Se ke n ap fè yon premye videyo, n ap fè yon dezyèm videyo, yon twazyèm videyo pou nou kapab pale ou de byenfè papay gen ladan e kòman w kapab itilize papay mi an. Pou nou antre, papay mi an li bon, li menm li gen vitamin A e C ladan ni, li bon pou po w, li bon anpil lè ke w manje papay mi an, li bon pou sante w. Paske kò a bezwen vitamin A, li bezwen vitamin C, se pou rezon ke ou kapab konsonmen papay mi lakay ou. Li bon, li vrèman bon, li vrèman bon anpil anpil pou po a. E ankò, li chaje anpil, li chaje anpil antioxydant ladan ni, li bon anpil, ou kapab konsonmen ni anpil. Men li gen anpil kalori, li gen anpil pwoteyin tou, li gen anpil glisid ladan ni. Nou wè pou nou ale, nou wè kalori ke papay la gen, li gen kalori ki se 42.2, pwoteyin, li gen 0.75, e glisid la ki se 8.53 gram ladan ki ke papay mi an genyen. Se sa k fè li enpòtan pou itilize papay mi, li enpòtan pou manje papay mi. Si chak maten ke w te kapab pran yon moso papay mi ou manje, li t ap bon anpil pou sante ou. Ke li bon e papay mi an bon ankò pou lestomak brile. Ou menm k ap soufri lestomak brile, ou menm k ap soufri lestomak brile, li vrèman bon pou lestomak brile. E li bon anpil, li bon anpil, anpil pou ilsè lestomak. Dèfwa lè nou santi lestomak nou brile konsa, se ke nou sipoze swiv doktè. Sa k fè m di nou sipoze swiv doktè, dèfwa lestomak brile a te konn li menm ki konn koz ilsè lestomak. Lè ke w fè, lè ke ou gen lestomak brile a, se ke lè lestomak la fè w mal, li fè kòmsi ke li, se kòmsi lestomak ou prèske kontre ansanm avèk do w. Se ke se ilsè lestomak. Se ke ou atake ilsè lestomak, e papay mi an, li bon pou ilsè lestomak tou. Ou kapab konsonmen papay mi an, e m ap pote yon videyo pou ou ki kòman ke ou kapab fè remèd pou ilsè lestomak avèk papay la. Jan ke m di nou an, li bon anpil, jan ke m di, li bon anpil. Gen moun ki fè tretman ansanm avèk li pou cheve, gen moun ki fè savon avèk li. Se ke papay la tèlman gen anpil bagay ou kapab fè ansanm avèk li. Se ke fò m ta fè plizyè videyo sou li pou m te kapab pale ou, pou m te kapab pale ou de papay mi an. Epi tou, li bon tou pou medam yo kapab konsonmen anpil papay lakay yo. Se pa pou gason non, souple. Li bon pou medam yo kapab konsonmen anpil papay mi lakay yo pou yo manje l anpil. Jan ke nou di la, li bon pou po, li fè po bèl. Epi tou, ou menm ki gen twoub nan zye ki manke wè, dèfwa se pa nan zye, se ke se vitamin kò a konn manke ki koz ke dèfwa ou konn wè twoub, dèfwa ke ou konn santi w ou pa wè, se kòmsi ou wè ti, ou pa, ou manke wè nan zye a, dèfwa se vitamin kò a konn manke. Lè ke w itilize papay mi an, li ap bon pou ou, l ap ede w anpil. Men se tout ti videyo sa ke mwen te pote pou ou. Mwen pa vle fè l twò long pou nou kapab gade li. N ap mande w kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w kapab abòne avèk chanèl lan e pataje videyo yo pou nou. Ke n ap fè yon lòt videyo ankò pou nou kapab pale ou ki byenfè papay mi an li menm li gen ladan l. Jis anvan m tèmine videyo a, gen moun ou kapab fè gratine ansanm avèk papay mi an tou. Ou kapab fè gratine ansanm avèk papay mi an tou. Gen moun ki plis itilize l pou fè ji. Men yon sekrè ke m pote ba w, ou kapab fè gratine ansanm avèk papay mi an tou. Ke nou pa p rete two, m pa p fè videyo a two long, jis pou kapab gade li, pou kapab pran tan pou gade videyo a. N ap kite w la. Men m ap pote yon lòt videyo pou ou nan semèn nan pou nou kapab pale w plis de papay mi an. Tchaw tchaw, a la pwochèn.